Jeu sa di. Antouka, n ap kontinye avèk enfòmasyon yo. Enfòmasyon yo, se ekip k ap fè aktyalite, ekip, se djaz Shabba, Shabba, mesye yo toujou ap prepare. Nouvèl ke m gen, ekip ta dwe sòti 2 mizik pou wikenn nan. Pou wikenn sa a, jodi a 18, sa vle di ke le vandredi, ekip te dwe lage 2 mizik deyò. Men malerezman, akoz de sitiyasyon ki gen nan mond lan, nou ka di nan mond lan, paske se tout kote, mesye yo deside pa lage mizik yo, paske fòk gen pwomosyon ki fèt, fòk mesye yo deplase pou ta pwomote mizik ke yo t ap lage yo. Mesye yo chwazi ke yo p ap lage yo. Ekip ki ap repete, djaz la ap repete tout bon, djaz la ap prepare pou grann premyè yo. E grann premyè ki te dwe fèt nan Montréal avèk Nu Look le 1er me. E sa tou li kanpe. Men djaz la toujou an repetisyon. Des musiciens ki nan dyaspora, tankou Ti Junior, tankou Brutus, tankou Drasso, k ap viv bò isi a. Mesye an Ayiti avèk djaz la. Mesye an Ayiti avèk djaz la ap repete. E mesye yo gen yon kay pou kò yo, pou yo rete. Pou djaz la ka genyen sa rele jeu d'ensemble nan, mesye oblije fè tout tan Ayiti pou repete avèk djaz la. Ekip pa vin betize nan biznis lan, mesye yo ap prepare yo tout bon. Daprè youn nan zanmi m gen ki nan, m pa ka di kiyès li ye. Djaz sa a, djaz sa a, tout bagay li pare. Ekip ki fè yon gwo kou la, ki bay Djakout Number One yon gwo kou la. Djakout pran yon gwo kou nan men ekip ankò. Pou di m ka lage ekip, pou di m ka lage bagay sa la. Djakout Number One pran yon gwo kou nan men ekip ankò. Yon gwo gason ki kite Djakout Number One ki rejwenn ekip la. Se gwo koze. Ban m gad si m ka jwenn foto mesye sa a pou m montre nou. Malerezman, mwen pa ka jwenn foto a la a. M pa ka jwenn foto a la a. E ti mesye yo. Ti mesye yo an plenn fòm. Ti mesye yo jèn jan. Djakout, Djakout pran kou. Djakout pran kou nan men ekip la. Djakout pran kou. Pou di m ka la, pou di m ka di kisa, kisa, oh, sa k ap pase la, sa k ap pase la. Pou di m ka di kiyès. Pou di m ka met bagay sa deyò. Èske n konn mesye yo rele Guy Beauvil la? Guy Beauvil se enjenyè son. Nou ka di gen 2 enjenyè son an Ayiti la a. Nou konnen se Jean Raymond avèk Guy Beauvil. Nou ka di gen 2 sa nou konnen ki lè y ap sonnen, yo sonnen byen. Guy Beauvil, Jean Raymond. Nou konnen Guy Beauvil se te enjenyè son de la fòmasyon Djakout Number One. Jodi a ki al jwenn ekip la. He, ala rèd mesye. misye kite Djakout, misye pral fè son pou Ekip. Bagay sa fè gwo bri an Ayiti. Shabba pa vle sonnen nenpòt jan. Djaz la vle sòti konplè pou l gen tout moun li. Sa yo te rete se yon enjenyè son. Jodi a, mesye rale, mesye yo rele Guy Beauvil la pou vin fè son pou Ekip. Bagay sa a ap fè gwo pawòl anpil anba anba. Gen moun ki pa kontan. Gen moun ki pa kontan. Paske nèg la fè tout tan sa a ap travay a djakout. Misye leve l ale. Men misye toujou ap plenyen paske gen gwo pwoblèm, te konn gen gwo pwoblèm nan djakout, misye pa t renmen sa. Misye te toujou vle ale. Men piske Shabba gen djaz jodi a, misye al jwenn, misye al jwenn Shabba. Guy Beauvil. Si gen 2 enjenyè de son an Ayiti la a, ou pa ka pa site non mesye sa a. Gen anpil djaz jodi a ki konprann biz lan. Si w pa gen son, ou pa anyen. Kèlkeswa w ap jwe byen. Paske w bezwen yon moun ki pou konn djaz la, ki konn pou konn ki lè pou l monte yon mizisyen, ki lè pou l desann yon mizisyen. Fòk gen yon abitid pou nou genyen ansanm pou konnen. Paske si chak jou ou pral jwe yon kote, ou gen yon enjenyè de son diferan, li pa avantaj djaz la. Se poutèt sa ou wè jodi a, se yon djaz k ap byen sonnen deyò a. Yo pa anpil. Ou pa ka pa di T-Vice, lè l ap jwe l ap byen sonnen. Ou pa ka pa di Klass, ap jwe ap byen sonnen. Klass se yon djaz ki entèlijan li menm. Gen de, yo kòmanse san enjenyè de son. Jodi a yo gen meyè a, youn ladan yo. Kèlkeswa djaz la, kote djaz la ye, enjenyè a la. Sa vle di pa gen ratman. Se sa Shabba konprann nan biz lan tou. Li konnen ke si l pa gen, li gen mizisyen, li gen mizik, li pa gen son l ap mal pase. L ap mal pase. Entèlijan l entèlijan. Li rale Guy Beauvil. Li pran l nan men Djakout. Nou pa ka di e pran l pran. Guy Beauvil granmoun. Misye fè chwa li. Misye pa timoun. Men bagay sa ap fè gwo pawòl anpil. Gen nèg fanatik Djakout ki move. Gen nèg anndan Djakout ki move. Paske Guy Beauvil fè tout tan sa avè yo. Misye kite yo l al jwenn Ekip. Antouka, Shabba, djaz la ap repete. Menm lè w wè jan bagay yo ye la, djaz la ap repete. Gen ti pawòl ki pale, nèg yo ap jwe anpil mizik djakout ke Shabba te fè pou djakout, mizik ki fè anpil bagay nan HMI la. Mesye ap jwe sa yo. Nèg yo te gen 2 mizik pou yo te lage pandan wikenn sa, mizik yo pap sòti ankò. Men mesye yo toujou ap travay. Mizisyen ki dyaspora yo, mesye Ayiti, mesye yo fèmen nan yon chanm kay. M pa di yon chanm kay. I mean, m pa vle di sa, yon chanm. Lè m di chanm kay, twa nèg nan yon chanm kay, li yon ti jan, li yon ti jan dwòl. Mesye yo nan yon kay an Ayiti, mesye yo fèmen. Ap travay. Antouka, tann ekip. Tout bagay mesye yo pare. Se depi mond lan, paske nou ka di mond lan, paske mond lan, tout bagay antre, tout bagay sou kontwòl, mesye ap tounen an fòs, 2 mizik ap lage. Epi sa w tande a, ekip fè gòl. E gwo bagay, mesye. Shabba, Shabba entèlijan a mò li menm, mesye. Misye se yon nèg ki entèlijan. Anpil nèg moun pa t konprann Shabba. Anpil moun pa t konprann Shabba. Jodi a, n a konprann kiyès ki te pi entèlijan nan Djakout Number One. Li te rele Shabba. Misye se nèg ki aprann vit e ki aprann nan men tout moun. Misye aprann vit e misye aprann nan men tout moun. Pandansetan, nèg ki te mèt djaz yo, yo konn ap kale kò yo, pran plezi yo, epi Shabba li menm l ap aprann nan estidyo. Jodi a, men rezilta a. Men rezilta a. Se rezilta a sa. Djakout an difikilte jodi a. An difikilte. Akoz nèg yo t ap kale kò yo, se touche epi pran plezi. Shabba li menm l ap travay. Kounya tout sa misye konnen jodi a, misye li menm,